Èske w konnen nan lavi, se pa tout moun k ap renmen w? Kite m di nou. Ou wè moun k ap rele w patwon, ou wè moun k ap rele w bòs la, ou wè moun ke ou fè sakrifis pou li, ou wè moun ke w ap ede. Se pa renmen yo renmen w. Yo jis renmen sa ke w ap ofri yo. Sa m ap di a se yon gwo bagay li ye wi. Humm. Pafwa gen de moun ou wè w ap fè sakrifis pou li, moun nan pa renmen w vre, men moun nan renmen sa ke w ap ofri l la. Moun nan renmen sa ke ou genyen. Kite m di w yon bagay, ou konnen moun sa a ke w ap fè tout sakrifis pou li a, k ap rele w patwon, k ap rele w bòs la, se yo ki pral trèt ou. Kit ou pa gen pou ba yo, ou pral pi gwo ènmi pou yo. Hum! Adye! Ou fè yon pakèt sakrifis pou w kapab ede moun nan. Ou gen machin ou ede l. Ou gen tenis ou, ou gen, kèlkeswa sa ke nan nesesite ke l gen bezwen an ou ede l. Moun sa rele w patwon, li rele w bòs, li rele w zanmi. Moun sa ou chita sou menm tab, ou manje avèk li, ou bwè avèk li, ou ofri moun sa menm kabann. Paske ou gen yon kè, Bondye ba w posiblite pou w kapab kontinye ede. Men moun sa, se li ki pral trèt ou. Se moun sa ki pral tann konplo, ki pral tann pyèj pou ou, ki pral fè konplo avèk lòt zanmi pou detwi ou. Kite m di w yon bagay, Bondye ba w yon kè pou kontinye fè byen, se fè byen. Paske ou pa konn kot byen ap sòti. Paske ou pa bezwen gade sou sa moun fè. Paske Bondye ba chak moun yon kè diferan. Ok paske menm moun sa yo ki ap rele w patwon, k ap rele w bòs la, k ap ke w t ap ede fè yon sakrifis pou yo a, men se yo menm ki pral trèt ou. Fè byen, byen an se nan men Bondye l ye, men m ap di nou lèzòm pa Menm ke y ap rele w patwon, ou pa patwon vre, ou pa patwon yo vre, ou pa bòs yo, se sa w ke ou genyen, se sa ke ou posede ki patwon yo. Jere tèt ou, jere may ou, apre sa kontinye fè byen, w ap jwenn byen an nan men Bondye. Tchaw!